Bonjou, bonswa. Jodi a m pral moutre w kòman pou kreye yon CV vrèman pwofesyonèl. Vrèman pwofesyonèl. Gen yon zanmi ki voye yon CV moutre m avanyè e li pral poste pou yon djòb. Mwen di l pa lapèn li voye CV sa a li. Mòd fòm CV sa yo pa alamòd ankò e bagay sa yo pa de nos jours menm gade moun t ap fè rekritman p ap gade vye CV sa paske bagay sa yo pa alamòd ankò. Ou konprann? Jodi a m pote sit sa pou ou ki pral pèmèt ou fè yon CV vrèman pwofesyonèl. Antre sou sit sa, sou telefòn ou, sou òdinatè w, sou nenpòt sa w gen nan men w lan, tablèt ou, make design CV, cvdesigner.com. W ap antre sou li, w ap kreye yon kont a imèl ou, li ba w posiblite pou kreye yon kont avèk Google, Facebook, e imèl ou. W ap moute la, w ap klike sou kreye CV. Li di w mete yon non a CV a. Men la, w ap wè la, yo ba w egzanp. E mwen mete Contato. La yo di e yo di w e presize e pòs w ap chache a. Pa egzanp, si w se yon teknisyen, w ap mete teknik e tèl bagay. Si w se yon ajudante, pa egzanp la w ap wè la, w ap wè ajudante técnico en ingeniería. Si ou se yon mannèv an konstriksyon, an edikasyon, yo ba w pakèt, yo ba w pakèt, yo ba w pakèt, yo ba w pakèt. W ap chwazi kisa w ye. Si ou se yon ajudant, w ap mete ajudant. Si ou se yon maestro cocina, w ap mete sa w ye a, w ap chwazi sa w ye a. Ok? Ya. Epi, li pral jenere CV m nan ban mwen. Lè m rive la, lè m rive la, li ban m men modèl CV m nan. CV m nan ap sòti konsa, li ban m yon paj, li ban m yon paj, li moutre m yon fòm, men kòman CV m nan ap sòti, sa se non m, sa se tit mwen, espesyalizasyon m, sa se diplòm fòmasyon m, sa se eksperyans pwofesyonèl mwen, sa se kapasite m, nivel enfòmatik mwen, ok. Kounye la, lè w ale lan bò sa la, imèl mwen, adrès, nimewo telefòn, sa se yon fòm yo bay. Ok, w ap wè pa w la ap moute konsa. Kounye la, ou prale la, kote k make modèl la. Si m pa renmen modèl sa, m ale la, m chwazi plizyè lòt modèl. M chwazi plizyè lòt modèl ki egziste. Gen plizyè lòt modèl ki egziste. M chwazi si m pa renmen sa. Si w ap gade la, lè m mete kisè a sou sa yo, w ap wè gen yon ti plim ki parèt la. Enben, sa yo, ou ka modifye tout. M ale la, m al fè modifikasyon. M gen dwa modifye sa. La, ou fè yon deskripsyon brèf de pèsonalite w, de pwojè pwofesyonèl ou, ou mete nimewo telefòn ou la. Si gon bagay lan sa la, pa egzanp, machin pèsonèl ou, pèmi de kondwi a, m ka kite l. Men si w pa gen machin pèsonèl ou, ou gen dwa retire l lan sa. M pral montre w kòman w retire l. E la, kote k make vizib la, m dezaktive l. Ok, m dezaktive l. Si w ap wè, si m moute anlè a, w ap wè li sòti la. Ok. Tout sa yo la, yo, ou ka edite tout. Konsa tou m ka ajoute, m ka ajoute, nan ka sa m ka ajoute, mwen ka siprime, mwen ka modifye. Ok, kounye a, lè m fin byen prepare sa, se lòt opsyon, si m ap mete foto, si w ap gade la gen, si m antre nan modèl la la, w ap wè gen ki ba w posiblite foto, pa egzanp, ou ka mete foto. Ou ka mete foto. Ok. Lè w fini, ou prale la, kote ki make descarga, w ap descarga l an PDF, ou voye l sou email ou, oubyen ou voye l sou, ou save li yon kote. Epi chak lè w ap aplike pou yon travay, epi ou moute CV a sou sit travay la oubyen sou paj kote ou te wè òf travay la. Tout sa yo se modèl ou chwazi sa w renmen. Gen yon pakèt, yon pakèt, yon pakèt, yon pakèt, yon pakèt modèl e ou t ap chwazi sa ki fè w plezi a, sa ki nan gou w la, epi ou fè. Se te yon reyèl plezi. N ap kwaze nan yon pwochen videyo.